Kounye a men l tonbe nan tèt ti tonton sa pote ba mwen an la. Widiana lanmèd, m ap fout nan kaka konsa mwen menm. Oh, kòman? Kòman, kòman, kòman bagay sa? Oh, oh. Talè, talè, sa k gen la? E fout madanm mwen li ye, madanm mwen li ye. Nou fout fin ou wè kou a mal pase m ta pral plimen. Mèd! Ou fout di. Ki kou l ye la? Kote w pral la? W ap ret la kalezo. Kòman m ap ret la? Kòman m ap ret la? M pa fout gen lwa vre konsa nou fout fè l. Ou wè l di l ap goumen ak kriminèl. E pa fout yon lwa m genyen vre non. E pa bon lwa. Mezanmi. Sa vle di ou menm ki di w ap banm frè a, voye Michael Kors, voye ti tèt rad pou voye chèn, fò bèl konsa, paske w te nwa kounye a w vin blan an. Tout se te katèl, ehehehe! What? Kòman sa fè m ta pral kouche avè l? Ou tande l di li pa pè kriminèl, m bay kriminèl, li pa pè kriminèl, ou te vle m al. Oh, kriminèl la se tonton kriminèl? Ah, kote w prale w ap ret la? Kòman m ap ret la? E malèt la? Tann mwen, tann mwen, tann mwen. Wi. Tann mwen. La police ya. Non, pa bezwen rele polis. Non, eh, w ap rele polis pou li, m pa konn. Non, non. W ap banm gason rele polis pou li. La police ya. Ou non maman esto. Non. Paske mwen pale espagnol, pale kreyòl, pale franse, pale franse, m pale lang ki rele jago. Paske pral kòmanse fè, pral kòmanse volè pou mwen. Non, w ap pran bagay ou nan men. Ay, ki w ap pale la? Wi, wi, kalezo, sa w fè la kalezo? Kòman sa m fè la? Sa w fè la kalezo? W ap fè kòb la kalezo. Kòb ou pa ka pase pou kite l la. Wi, ou pa ka pase. Hey! Atansyon, atansyon. M pap ka bay yo ankò paske m pa ka pran nan konplo sa. E pa konplo! Kèt, e pa konplo! Defann mwen non kalezo. Ki lanmèd defann ou non, man, mèd, mèd, mèd ap defann ou non. Bon, a pa pran tout bagay yo menm Non, m pral chèche yon lòt gason pou m bay. Kalezo a prale! M pral chèche yon lòt gason pou m bay. Non, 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 ou pa bezwen bay mwen, ou pa bezwen bay mwen menm bèl. Men bon, ou pa bezwen bay mwen. Non, yo toujou di m sa, yo di pa kite fanm bo gason. Se sa. Ou pa bezwen al dèyè gason. Non, non, non. E sa k fè yo di m piga m janm kite fanm ban m gason. Ebyen nou pa kite pran anyen. Paske dèfwa se mari nou nou ban wi, lè nou pa ban mari nou, nou ban frè nou, lè nou pa ban frè nou, ban kouzen nou, ban kouzen. Ebyen ban m di w. Poukisa? M ap voye lajan pou gason an. M ap sesi, m ap sela. Ou konn sa k pase? Wi. M pa pral pale anpil, paske kounye a lwa kòmanse moute, m ap kòmanse sekwe kò m, m ap kòmanse sekwe. Ebyen nou pa kite pran anyen. Ebyen kòm se ou ki te voye valiz lan, mèt pran valiz lan, nou pa pran ale. Men kòman pou pran rad la? Kòman m ap fè al lakay mwen? Si w pran rad la, kòman m ap fè al lakay mwen? Sa pa regade m, ban mwen. Woy Jezi! Men men de la dezabiyem, mezanmi. Men gad nan kisa kalezo mete m. Fon ti leve men w, m p ap kapab. Fon ti leve men w. Bon, la, kòman m pral mache nan lari a pou m al lakay mwen? E bon, ti tèt sandal la. Oh, gade mwen li ye. Michael Kors 250 dola, oh wow! Kounya la, wè, mete m toutouni, kòman m pral lakay mwen? Sa pa regade m. Tout sa e kalezo k mete, ebyen, m ale mwen menm, m ale. E pa zorye m yo? Ebyen, m pa ka pran rad mwen pou m pa al a zorye yo. Oh oh. Oh, gad jan je fanm nan chè. Ban m kouri dèyè l al pran zorye yo.